Mwen gen avèk nou la Bòs John Mark. Bon, Bòs John Mark, nou gen kèlke kesyon pou nou poze w apwopo de metye sa. Nou ta renmen konn ki bò w jwenn metye sa, kiyès ki te aprann ou metye sa, e konbyen tan ou genyen depi ou nan metye sa, kisa w reyalize, e kesyon sa yo nou gen pou ou jodi a. E nou bezwen yon ti agiman sou li. Ok, alò, e sa mwen fè yo, mwen kapab di, e an gwo, se Bondye ki montre m sa m ap fè a. E nou pa gen pesonn moun nou kapab remèsye. Nou pa ka voye yon chapo ba pou pesonn moun. Tout gwo travay ke nou ap fè entènasyonal, e m kapab di w se Letènèl ki ede nou avèk sa. E si w ap swiv, ou kapab fè yon ti avanse pou wè. Edifis sa, nou deja reyalize nan espas sa. Gen lòt dèyè isit toujou. E sa poko fini lòt bò a sa n ap travay isit la, ou ka rive sou nou. E sa n ap travay isit la pou nou fini avèk tout gwo travay sa yo. An gwo, nou kapab di nou te kòmanse aprann te sibi yon aksidan, men Bondye nan amou li te vin leve m nan aksidan an, malgre m te toujou konn preche levanjil. Epi Bondye vin pase ansanm avèk nou konsa nou vin reyalize yon pakèt bagay. Nassau, Freeport, Abaco, an Ayiti, Repiblik Dominikèn, tout kote. Nou travay entènasyonal e trè byen felisite tout moun ap ankouraje travay ke nou fè. Se konsa ke nou fè tout bagay sa yo, e jan nou fè l, pis banyo yo, tout afè nou sòti trè byen, tout afè nou sòti perfecto, jan yo di an espanyòl la, sanse ke tout bagay sòti trè byen. Alò, se sa nou te gen pou nou te di yo. Mèsi pou entèvyou a, se yon plezi, yon lòt fwa ankò. Ebyen ok, Bòs John Mark. Mèsi.